Sa vle di lè yon moun di yon moun kanpe, ou pa moun nan di l bonjou. Bonjou Elodie. Bonjou Richard. E ou kapab wè ke m pran le tan pou m gade ou, admire ou avan ke mwen salye w. Se jis ke m pa t ko wè kote pou m te kòmanse. Si pa gen lòt kesyon, n ap kanpe la, men avan nou kanpe, n ap ankonseye ou menm antanke jèn etidyan ki aple pou vin de syantifik ki pral responsab lavi moun nan kesyon de konstriksyon. Donk. Eskize m, m panse si m pa t bezwen, m pa t ap rele w. Ou konprann sa m di w la? Ok. Apre sa, sa w regle? M la, m poze. Ok, ok, m konprann. E pou kisa w rele m menm? Kisa w anvi pale wi? Ebyen ale nan fay ou, n ap pale de. Finalman, mwen pa di mwen ditou. M ka manyen, m pa mande w pèmisyon non. Oh, e pa gay m pral met nan men w si w ka manyen pitit. Ou poko sou mwen. Sa di pèdi tout tan sa yo, hein? Oh my God.